Si l'école Akademi yon lanse ofisialman nan divers region an dan peyi da Iti, se ka vil Okai kote responsab yon nan gouvenman, te koni, te prezan fizikman nan lansman si la. Nan diskou si konstans la pou rezidan Edgar Leblanc ki te nan tet yon delegasyon deklare, yon deme miyo e posib si toutfwa yon investi nan timoun ansama vek jen, Pour Premier ministre Gary Koné lest pas satisfait puisque jusqu'à présent, dans paquet Zone, contrôler ils ne peuvent pas aller à l'école. Alors, ce qu'est un arrondissement accueille lancement nouvelle année académique là par assemblée trois élèves. Porte-pifol l'école a été fermée à cause moyens socio-économiques parents qui très critique pendant dernier temps. Yo la. Ponsak be lan akis. Yo pale se kom si yo gen rezon. Dispo yo se kom si yo gen rezon. Me yo gen rezon. Bo se yo kla. Koman yo fe la. Si yo ka la se poske se yo gen rezon. E debi yo la yo gen rezon tou. Bo se sin bat ble yo la. Nou te ka jwe pyeze men pou yo ba la. Nou te ka fe kout ke kout kom populasyon pou yo ba la. Sin aksepte yo la. E men sa o di ba yo rezon sou nou. Piske se yonk la, se sa ki fè yonk gen rezon. Eh? Yonk pa gen rezon porske yonk bè rezultat. Yonk gen rezon porske nou kite se yonk bin la. E sa ki diyan, ouè, Ministre ed, Edukasyon, anè ki pase nan universite ya, ki pase kom profeseur, ki pase kom doyen fakulte, etnologi, sonje sa, e ki pase nan non seri de struktu politik ki souvan bè yonk go teori, ki souvan ap di menan ki sans ce pays à nous diriger, mais qui orientation que l'État a lui-même, lui-même. Je dis à ces le ministre, mais je dis à le même te les mêmes qui souvent parlé de changer le système, mais souvent, est-ce que ce système n'a pas changé là Il n'y pas de nous. Là, répond paroles très classique l'homme à bord du pouvoir n'est pas l'homme au pouvoir. Mais avant, il <laughs> faut que le système change. Donc je dis là, est-ce qu'il pour changer système Non, non, parce que c'est les mêmes pratiques. Même bagayou kap a Est-ce que le système n'a pas changé là Donc ça veut dire, sa yo je dis, depuis qu'ils n'ont pas parlé, raison parce que nous prenons au sérieux, nous quittons au vin chef, la population n'a pas décidé de même mettre gouvernement pal pour créer un autre état, et puisque c'est au clair, et j'ai dit à la nature, a ou du vide, donc pas qu'il y vide. Et depuis clair. sont là, ils ont yo faut faire fait raison raison sur nous. Il y a une guérison, pas moi-même. Bon. En tout cas, qui vivra verra qui mourra caca? C'est ça que je dis, vous Parce que, l'autre temps des discours, monsieur, on vous vous mettez à l'aise pour pousser le peuple à voilà Après ça, quand vous finit de poser aux questions, après trois minutes, vous so vous dit là. Vous pas connu, vous pas son genre, vous n'avez pas son genre. Parce que ce n'est pas ça que nous avons fait. Vous fait sentez là pour faire, mais ce n'est pas vraiment des gens qui focus. Sou kesyon, edikasyon, populasyon. Bon, kesyon man men m ap pose, Marcus, bon, lè kon pe yi chita la bot ou tsa e ou men m zon bali? Hmm, an bel kesyon, e. Eh? Ki son bali? Bon, an nou pon ekzap ki tre se, pwiske yèr, genyen, Program Alimentè Mondial ki mette rapor de yo. Rapport yo pibli, yam akus yo fe konen genye 5.4 milyon aisyen, m kapab di preske demi milyon aisyen kap viv nan peyi da iti ak nan diaspora. Alo, se ba sa nan diaspora yo, nan grakou nan. Ape di, tout ansam. E ap gome chak jou pou jwen mwoso manje pou ke yo kapab nourri fami yo. Se yon na pi gro kriz ki genye nan mont lan rapport a fe konen. Metè sou sa problem ensekiritè, agrave sityasyon. Ganyo ki ap krasè, brise nan patoprens, forse plizye mil, yo moun kou rikite kayo. Genyen simil moun ki deplase a koz ganyo, nan tout sa yon men ki pi mal toui. E kesyon ensekiritè alimentè a, sa touche yo anpil, moun sa yo soufri gran gou ak mal nitrisyon selon rapor a. Pam profite sone alam nan pouman de kominote etenasyonal la sipan pou pote kole e ede Haiti soti nan kriz sa ki se kriz ki pi grav nan tout emis fel wes la. E se Sandy ki se direkte ekzekitif Pam ki deklare tou pap kage sekirite ak stabilite an Haiti tout otan plisye milyon moun ki nan grangou sa yo yo pa fonjan. pour retirer au goût Mais qu'on y a là oui. Allez. Si pas de sécurité ensemble avec Stabilité en Haïti, si plusieurs millions de gens ne sont pas sortir au oui est-ce que c'est PAM qui va le retirer au goût Les PAM de vie dans le pays d'Haïti ne savent tout ça. Et c'est de temps en temps que des millions qui ont décaissé Marcus. C'est là que je veux que les gens comprennent ne pas le pays, aide ne pas les problème grand goût dans le pays, aide ne okay. pas de sécurité dans le pays. Ed pa fè peyo pa la gon sistem edukasyon ki fò. Mm -hmm. Ed pa fè nan peyo la gon sistem justis ki fò. Ou kontre se krasè l krasè plus. Koman te... si bon bagay, Mako? Salve, salave. Ouè, lò nou fò mi. Mè mè mèm ge papam ki toujou di mi sa. Lò ouè, ou ge 15 gout. 15 gout sa, ou kone se ou mèm ki papa. Ou pa gen kob? Ou an a kez goud la? Ou ap ar an jor, jodi an o depanse sen goud, pa do komanse reflechi ak travay pou jounon bagay deme, pase si deme maton lev o depanse sen goud, an kwa se sen goud kaprete. Mm -hmm. Se fini la ap fini. E bi, oui. si jodi an te gen kez goud la m depanse sen goud, fwa m komanse panse apre deme, koman m pral fe gen kob, ki travay map fe? pou ke mwen kapap jwen mwayen pou m kontinye okipe famim. Mm -hmm. Men si mwen gen 15 goud la, Marcus, e pi mwen kone ou bie mwen genye divers moun nan lokalitea ki se de grandon, kap baye, etc. Mwen pap kem ap jons levon maten, e pi mwen depanse 15 goud la. Paske demen maten mwen kone, mwen gen tel zami, mwen ka cheke, ki ka bomon mm -hmm. ti bagay. Mwen gen vwazin nan kap fè manje, ki ka baye ti moun yo manje pou mwen. mge ye, ma tante, mge tonton, mge se si, mge se la. Sa fe ke, mwen pa ka jere, e non selman sa tou, se tout la sen jounen map fe gaspia e map fe kambiz. Paske mwen gen yon kote, map fure, mwen pren, mwen gon l'espoi, mwen gon ed, mwen gon sipo. E, ol yon ta fe, ol yon fe sa, ou te suppose jere ke yon sgoud la pou amelyore moun kap sipo to la, oui? Ou mm -hmm. sa pa nan se vel ou se gaspie wap gaspie selman. Ouè si pat ge ed nan peyi d'Haïti, kouèm sou vle, populasyon, tap degajel, li tap mette kontwal sou tout politisyen volè. Si pat ge kesyon ed Haïti, diaspora tap aranjeli, do la se kontlinyal tap joun eksplikasyon chak joupou li. Se mm -hmm. chak mato tap vini, ou joun moun ki responsab pati sa, vini ap bay des eksplikasyon, paske yo konen an nepot ti momen yo ka koupe ed la. Men se paske nou ge trop moun kap longe ba nou ki vi nou fe nou pa ka jiri. Men fon pa blye ke pou ko sou pemet mwen, mm -hmm. longe ba e la pa, yon longe ba e, e kom sin da dyo poske yo jisou wou nan nesesite, son biznis tou. Eksapte man gason. Pou yo men, son biznis, pou oh. men, ki nan sitwasyon de detres humaniter, mm -hmm. wap tri pase, se vre ou, ou bezo manje chak jou, pou men son nesesite, mais pour eux même son business et y a un intérêt même pour eux offrir li parce que ça permet l'organisation de ou mais dresser rapport pour l'allemander l'argent en Haïti plus facile donc bah y a lieu faire pas c'est pas une série de rapports qui fait et pour quel rapport faut qu'une vidéo faut qu'une photo côté y a bien de manger côté et y a là. donc c'est ça que Ce n'est pas comme si une dodo pays très généreux ou envers vous-même. Ah, mais vous faites charité parce que dans la charité, vous avez un business là. Et c'est bon, ça la différence si là. La, la différence mm -hmm. entre générosité avec charité. Les gens qui aiment les bails, les gens qui ne sont pas aimés, les gens qui ont sont les gens qui appliquent générosité. Mais des gens, c'est juste parce que là font un business vous ou bien juste parce qu'on veut livrer ou elle bien. Jus paske vle monto se lig gen pou vwa kap dirije, li ba ou. Ou ela moun ap fò charite. E nan ka ONG yo, se charite yap fè, se pa jenerosite du tout. E son business li. E si yo pa fèl, yo pap ka fè kom. Paske sou ki bazè kwa lman don bayo de fon, pi yo deke se 50 milyon. Se sou bazè rapò kè yo prodwi apatir mm. imaj, videyo kote, yap monto yo bay moun manje. Danye man wan ta pale de kesyon, ed, ed la pa mou veme, se fason l'eta jirel avèk relasyon li ansama avèk moun sa wak ap debake. Ouè mm Haiti, -hmm. gede egzap ou bezwen trase, map kre ansama avò, ouè ONG ou levon matemè tout de yo fin. O kon bouki sa m di sa? <laughs> Pase ONG aga som, le joun so di a se biznis la pou ansama avò. Koman o te ka kompren men depi lem fet mwen mte de pam nan peyday ti program alimante mondial. Dim ki pey sou la te mondze papa. Pam te pa sel te rezou de problem gen gou. Non men pam. Jamen. Pam, pam ap fe afe pal. Oui. Jou etan gen bou l'fe afe pal. E sou asamdou. Jamen. Mm. Tende bien se program alimante mondial, mondial Markus. Mm -hmm. Si ou vi non kote gen gen gou. Si ou vi non kote Markus gen gen gou. Ge 5.000 ou bie ge 500.000 kom jounen jo diyan nan milyon baka di 5.000 ankon. Ge 500.000 ayisyen pi ki, ki pak a manje. Hmm. Si nan la ane 2023 te produra pou sa, 500.000 baka manje. Non men, se preske 5.000 yon ayisyen, ba 500.000 lò. Oui. Non, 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 sa sou eksept ma pou sa ma. Sa sou eksept, yon eksept. Si an 2023 te, 500.000. 2024 li baka 1.000.000, non wakis ? I baka e milyon nou me zon. Koum yo bay manje? Koum yo retire nan Grand Goula men? Palavem. Pou ki sa logmente? Se pou kompren ONG yo tou. Se bagay men mkone, ONG yo patisipe nan destabilize peyi. Lò tan de yo debakon koto te de yo kreye kouloa imanite. Ay! Nan kouloa imanite kote ge gang yo gasom. Yo kreye kouloa pou gang yo tou. Yo poti bagay pou yo tou. Bon. Soupe mèk mwen Foukou, On Moi-même, je suis aussi radical que vous. Même si on prend le niveau radical, parce qu'effectivement, ONG n'a pas de solution. Je pense que tout, même si vous avez crée plus de problèmes. Mais moi-même, toujours dans logique de qui ça qui est essentiel, qui ça qui n'est pas essentiel. Et les concerne ONG ou tout. Je pense que des ONG, ils ne sont pas essentiels que je vous Toujours est-il que c'est l'État qui est orienté. Dans qui domaine Par exemple, ONG qui a service dans la question la santé. Vous pensez que l'État est capable de dire avec. L'État est capable de composer avec. Mais c'est l'État, toujours est-il, qui vous dit, mais qui orientation pour le bois, mais qui, qui zone pour l'aller. Maintenant, qui zone que le besoin est un service de santé côté de beaucoup qui arrive. Parce qu'on ne va pas se mentir. Nous ne pas capable de tête, nous mentir. Il y a des zones reculées. L'État, tellement pas, jambes empris. Il y a des zones, Foucault. Depuis l'année indépendant, l'État, pas qu'on dispense, non <laughs> depuis 220 ans eh, mais, ou qu'on sac que va ça ou dispensé non ou comme ça où fait population à l'école Marcus. et puis l'état comme ça parce qu'on monde qui là qui fait travail là pour ça mm -hmm. qui fait population vinn tout non population i don't care Jean Jean Matelita dit mm -hmm. c'est parce que en il y a des famille à l'étranger ben définitivement ou ça me dit y a gè famille à l'étranger donc La janvini yo ki petet yo pa beze konen sa kap pase nan nan lite. Yo pa beze konen ki ne kap fe korupsyon sa pa gade. Oui. Bon, an nou pou ekzamp ki tre trez impotant anko. Mm -hmm. Le la s'Etats-Unis d'Amerik, nou pral pran, nou pral pran, e um, la ouza karensek nan de minute, mm -hmm. le ou peyi takou les Etats-Unis kampe. Li djou la bay 300 milyon. Pou kesyon fosminti nasyonal. Libé équipement. C'est de temps en temps où l'avion a débarqué, dans la base qu'il y a des potes qui choisit, pas vrai. Il fait des marches. Mais ils sont annoncé 160 millions là encore. Pour qui ça l'a fait Parce que ont donné nous ça. Parce que ils pas voulu qu'on souffrir? Parce qu'il a voulu qu'on ait la sécurité. C'est pas générosité. Bon. C'est Charité a fait. Ah. An, an, an nou proun lout bagay, an nou goun lout kesye ki suppose repon. Ki sa nou, nou menm nou bayo an retou? Pou ki sa yo ap fel, e ki sa nou menm nou longe bayo? Mm -hmm. Ki sa nou bayo? Paske o moun baka ret la lap bay, lap bay, lap bay. Ape di l jos rete lap gado, lap bay, ou sankan pe konsa. E pou menm ou pa bayan yon yon makus? <laughs> Se? La nati tapen gra. Bondze mm -hmm. pat apre le bondze ankon. Pat ap genjou, pat ap genwit. Patap mal, patap bie, sa. bluff, pas de mal, pas de bien, même pas qu'à comprendre ça. C'est ça qui fait que dirigeants au très sous bluff ils ne sont pas sérieux, ils ne sont malhonnêtes, ils ne pas développer le pays. C'est comme ça. connaît. C'est comme ça, mais quand ils arrivent au pouvoir, ils avez une réalité qui rattrape, qui fait qu'au lieu vous aient pris la disposition pour réduire la quantité d'aide-là, ils augmentent parce que c'est dans le moment où vous font tout pour faire et c'est dans le moment où ils font mesure pou yo géré tête pendant que aide la li même la baye parce que aide la jodi la li permet que dirigeant ici respire parce que si pa aide la la son père pè pè ta kabouler déjà à mon cher son père quand ça t'en ta aide là parce que yo pa pas arrêté pou pour tes solutions ki donc l'heure mm -hmm. l'heure dans l'état puisque quelqu'un aide la kap qui pour permettre population respirer et eh ben yo fait qui ki té aide la baye population mm -hmm. pas bouler pays en mai yo parce que et mon grand groupe a jamais joué Sac vide pas camper. Gros niveau frustration qui monté, Foucault. C'est parce que gon problème. Et... C'est parce que grand problème. Donc... grand goût essentiellement. Donc c'est ça que dire. Bon. En tout cas, à nous traverser dans le département santé Mar et Marcus pour nous connaître comment la situation est ensemble avec la Rose, comment activité est déroulée. Et... Be sap fonte, ou ou bel ti kout filè, oui. Mba se ke la oz ap gen pou di nou plis sou dosye sa. Bonjour la oz, koman va la vi? Se yon plezi akwa yon lot fwa. Pou nou kouaze jodi a sede oktob, nap souwete ou pase yon bou mwa d'oktob. Mba zel, bon diye ki baye la vi a klas sante ya, koman situasyon a ye. Rapit gasom, rezime pou nou, koman sa ye nan departement sante peyi ya. Nous recevons à soi madame Foucault. bien bonjour bonjour monsieur Marcus bonjour toutes amies auditrices auditeurs capitaine des noms, surtout amies internautes. je en 2 octobre gens ont dit là c'est tout un plaisir justement pour nous disponibles, comme d'habitude pour nous capable informer grand public la police a fait bonne garde au niveau de la ville de sodo mais au niveau de zone boyé et sous rivière Kanote et ben hier gagné agent Bsapio qui même qui a fait bonne garde et arrivé poser la patte Indis, yon indiridu ki ni menm de degize an fam e li gen di vezan do nan nèl na e nan zo elina bouch li mse te abi an fam justement pou ke l de kapab a trompe vi lan sfos de lode yo mm -hmm. skwen sa te vle ran ni agrave la republik dominiken wow. menm se son bandi notwa ki soti e nan debatman de la timonite Mwen mm -hmm. bon, bon, mse trompe e, e, e vijilans polisye Utag, Idbo, e, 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 e ki yo menm nan Sodo, yo pase men a janbe sa pi yo menm, yon pat kat trompe, yon pat kat trompe, ka trompe vijilans la yo, bon an <laughs> en fèt fait, yon met la pat, <laughs> yon met la pat sou mouze, pou kounya mouze ap repon kestyon la justis mm -hmm. nan vil mi balè. E lot informasyon, fòk nou di ke l'ekol la Louvrie sèryosman nan ba plato sanral, depi yè, tout l'ekol de Louvrie-Portio La rue a multicolore, il en est de même pour matin, ensemble avec élèves qui, eux-mêmes, apprennent chez l'école. Gros décision qui prend au niveau de ville ça a venu comme une offre de soulagement Madame Mme Foucault, c'est question de transport. Après le transport qui était à 2000 gouttes, il y et Mme Odania Blanc, qui lui-même, c'est nouveau commissaire du gouvernement à ville lui-même qui était réuni ensemble avec M. Offreur, qui est tout responsable garoutier au niveau de ville le plus qui était 2000 gouttes, quitté à 1500 gouttes, mais malgré ça, il y a un de monde qui est satisfait et il y a de monde qui pas content parce que on connaît par rapport avec Koulavia vie qui est même augmenté et Gaza qui est même descend et pour au prince, c'est quelques mètres, il quelque... dit a un au prince et c'est deux pas là avec mes balè. E moun, moun, moun mi bale para supose api 1500 gout boudesan e porokwens e fok nou de ke mi bale son kote ke moun yo spesyalize yo nan mache nou a. C'est côté spécialisé dans la machine. Mm -hmm. Et si la si machine a sorti un chèque pour aller au le prince, les 2000 gouttes, et eh bien, mon mi a un balai supposer payer 2000 gouttes. mon mi a un balai supposer payer 1000 gouttes. mon y a un supposer suppose payer 1500 gouttes. Bon, nous pouvons connaître directement comment et ça lui même libraux, fini. Et parce que le commissaire du gouvernement a lui même qui pour trancher sur ça, mais il faut que nous disions que prix transport au niveau de un chèque 2000 gouttes pour, pour le balai pour au prince, c'est 1500 500 gote. Lote informasyon Madame Foucault gen, moun nan zon e, sou wot la skaw bas ki te blokye wot la la pou mande EDH pou an men fok nou di ke kouran li men mi toujou etabli ou nivou de vil mi balè, malge sa gen zon lout bolaten ki yon zon spesifik, e pou mouman ke nap pale la, parce ke lout bolaten ki bay asudo, e yon mande pou ke gen kouran nan zon si la, parce ke ou konen gen gwa let ki toujou plane sou vil la, e mi balè. Manan mfoukou gen yon dlo latem nan, kote ke eh, responsabi otorite nan lita amande, moun yo pou ki yo ba itilize dlo sa gen divers bandi ki yo men ap desouse nan dlo de si la, mm -hmm. e yajil de pet ale, justeman al fèk

Yon kompon damdou la, e yon yo, tou pranzam ki te nan men bandi sa yo, men yon mande pou ke populasyon li mem li pa utilize blou la tem. Nan blou la tem ki soti, sodo, ki bayi, soumi, bale, ki al tombe nan gvi ala tibonit, yon mande pa utilize blou sa souple. Paske gen divers mandi kar yon papa bondje ki tabde sose nan blou si la. Manan mfouko, e, e, ye nou te komanse ba informasyon sa a? Le malouzman komunikasyon li menm li te koupe, genyen Jean-Joseph Lubin ki se prezident konsey superye apouwa judisyen ak konsey li yo ki prezante yon prosey verbal, operasyon sertifika, jige. ki instruksyon alek jij de pe, eh ki sertifiye, e ki si la ou ki pa sertifiye tou. E eh ben pou depatman Sankt P.I.A., e eh ben pou jij, pou magistra ki sertifiye ou, genye magistra eh, Gounel Almonok, ki se jij sipleyen nan tribunal de P.S.K. Kalajal, genye magistra Soven Belizea, ki se jij sipleyen nan tribunal de P.S.K. Kalasous, genye magistra Edwin Dorsenville, ki se jij eh, instruksyon nan tribunal la premiye instansa de Mienbale, genyen magistra Rebon Jean-Michel, jige nan kou d'apel Inche, epi genyen magistra Luxon nan Marcellus, ki se juje stitile nan tribunal de P. Mienbale. Lis magistra ki pasetifiye yo, genyen nan na Inche, genyen magistra Alfonso Eugène, ki se juje stitile nan tribunal de P. Inche, genyen magistra Mireille Cheristil Sylvain, ki pa sertifiye, genyen tou magistra Jean et Marie tout en va, qui n'est même pas certifié. Mais pour, pour magistrats qui méritent en quelque sorte yon, yon étude, doumens, yon enquête approfondie sou yo, genyen juge Ruben Sajedounien, qui se juge en tribunal de paix de Inche. Après sa rapport, sa li mène la troublaye nan mi-temps et, et système la justice nan débatement. Parce que madame Foucault-Gampil juge non yo pas cité, le juge sa, si yo certifié, si yo pas certifié, et c'est de qui était contenu dans série de, de vieilles malfaissations mm. et ces des gens qu'on a cité de ces gens qui étaient très décriés mais là, tout le monde <tun> qui a posé cette question, est-ce que ce n'est pas de gens qui ont développé des liens dans le système qui font sortir rapport rapport ou d'après un peu le monde, rapport à son rapport de chat parce que si on a un rapport sur des juges qui fonctionnent fonctionné dans le département, il faut que tu as ce rapport pour tout net en général vous comprenez ce que je un pile le monde jusqu'à présent, il dit que son rapport qui paraît suspect, suspect, parce que yo di ke yo vreman pa kompwen gen de moun ki te kre de kriye nan sistem nan, nan yo pa la nan yo pa si te kom ni majiska ki certifiye, ni moun ki pa certifiye. Awe di, ya pren pou ke genyen, re, res rapor aki li men soti, porsi ke genyen pin, genyen pin lèk seryè, si lèk seryè, nou ki soti nan rapor ki pa certifiye, e bi moun ki te, nan, ki te kon ap fè malfesasyon, ki te kon ap fè dezot, depi nan tanpase yo, e bi yo jes kete kom juj ju, yo kwa ze, bo awe yo, apou ki nek ki pa certifiye, jounen joudi ya, e bi population yo men, ye syoto jistisyab yo, ki kon ap pase mouve mou, mou abame moun za yo, pou ke yo fini ansama vek anket la, pou sou ti rezultat la bid vide, pou ke nou kapab konen koman eta sistem justice la e, pou apwa vek juj de pe, juj destriksyon, ki yo men ma fonksyone nan sistem la. Madame Foucault, Foucault-Londéville, enche leve tre kalman pou maten, gen yon te kesyon transport kap fet normalman. An pil ti moun e pren out l'ekol, chime l'ekol pou jodi a la, la riamen ti kolor, choufe taksi yo a ou re, ap transporte ti moun yo l'ekol, e genyen an pil ti bus, e abonman tou, nou e ki ap fe bon gade, genyen diverse bus l'Etat, e nou kapap di bus, e nou kapap di pou e ki ap transporte ti moun yo la, nan kolej e kongreganis yo l'ekol de treto, e fok nou di, e, jodi a se merkodi se jou mwache, komunal, vil Mimbalè, yi kompri vil Inche, gen apil ti machen kap soti an pe pato a traver, o plato santral, yi kompri ba plato santral, pi al ravita, yi nan de machen sa yo, men gen yen tou, apil ti bis kap pran route, kap Haitien, yi kompri, eh, wanan men temen ti ototaksi yo la, fe bon gad, depite, gran matin la, yo komanse ap menen moun pi yo, yi kompri Saint-Raphaël. Do Madame Foucault, se tout informasyon sa, nou oblige rezume yo apil, men nou rezume yo kou mèm, qui est, est, est en quelque sorte pour les amis auditeurs, captain des PIGO, journal -là pour mater. Mais Mme Foucault, je vous dis, c'est une date qui est extrêmement importante. Exactement. C'est 2 octobre. Nous souhaitons qu'on parle de ça, justement, parce qu'on connaît un gros bail qui est passé entre Haïti et la République, République dominicaine, parce que c'est très important. Nous pouvons pas de temps, sur ça. Là, là, là. Bonne journée, Marcus. Bonne journée, Mme Foucault. Nous saluons tout le monde, un chacun qui attend de nous, et tout le monde, plateau central, captain des là, à travers le monde. Qu'en est Merci beaucoup, passez bon la journée. Yes, et Marcus, je dis à 2 Octobre, pas dès Octobre 1937, sous l'autre dictateur Raphaël Trouillot, chef dominicain, et massacre plus passé, et 20 000 Haïtiens. Pour dossier ça, eh bien, je dis à regarder qui quantité de temps qui passait, situation pas changé. Jeudi à 2 Octobre 2024. Ki komportman lè ta isyen, ta doè genyen pou etire a isyen nan sityasyon difisil sa. Men, d'abord fwoukwè eske a isyen ki aviv an Republik Dominik el Nyo sonje dat sa? Eske lè vle di on bagaye pou yo? D'abord eske sonje? Sonje ou sonje? Oskè on pep fwa sonje l'histoire ou? answit eske l vle di yon bagay pou yo. E si sa di yon bagay ki yo pa manifestil, neyon sas ou neyon lot, sa vle di ki yo pwetet pa kompren pouwa istorik ki yo bae sa gen. E nap pale la de masak de Persil, 1937, de Oktob, tou yo ki selon istoryen yo, gen orijini an Haiti, be te gen yon, Deside masakre Haitien Bon nou so jè ki jè masak sa te fet Masake Ave koutou Rache Haitien E le sa Te gen komplicite Gouvernement Haitien nan mouman Poske al epok tou Li te ekstremman difisil pou an ek te gen mi pouvo an Haiti Son pat genyen On support de la Republik Dominikene Men se pa la Republik Dominikene an soa 1937 se te le les États-Unis à travers la République dominicaine parce que de grands businessmen dans pays États-Unis c'est souvent qu'on investit l'autre bois pour montrer avec les haïtiens que mais ça a fait en République dominicaine que on pas fait la caillou parce que ils peut-être pas accepté occupation de accepter et puis pour éviter au fait intéressant parce qu'on on était prendre en 1804 bah, ça a jusqu'à ce que vienne gagner et massacre qui fait. Mais massacre la foucou. C'est si un chiffre pas clair. Pa Mais c'est entre 20 000 à environ 35 000, 36 000 personnes qui sont victimes. Exactement. Parce que c'est des gens en train rivière. Des fouillé Jusqu'à présent, pas jamais pa il jam y a pièces qui connaît. Qui quantité monde qui te mouri vraiment, Marcus? Mm -hmm. Donc, ça veut dire, pas jamais gon réparation qui fait à partir de massacre, ça tout bon vrai, non? Et massacre, ça été fait dans l'idée pour que te séparer et ça relève l'épuration ethnique. Trois moun noir, trois haïtiens à mélanger avec Dominique, parce que Dominique en lui-même. Patril se l'Espany. Espanyol yo, pa ka noua. Yo pa mele avèk haïsien moun noua. Donk se bon kèsyon de haïsien nou, men se haïsien noua. Ponske te gen haïsien ki, ki pat noua. Men haïsien mm -hmm. noua, kousotei, gwo talon, peyizan, ki, ki, ki ap macha avèk pat talon chirey, yo pa vle ke moun sa ote met ensem, pou ke ote vin prodwi an republik de metis. Yo pa jem vle sa. Donk, e bagay sa, malouzman, li pa fè debat an Haiti. E nou pensek ke jodi, ya si genye animozitey, Et envers Haïtien, qui sortit en République dominicaine, nous pensons que son bail qui vient juste politiquement, parole politique, Abinader, avant Abinader. Non! Ça vient depuis l'occupation américaine. Les États-Unis ont choisi le faire. Ils fait choix l'autre bois. Parce que, selon lui-même, il n'y a pas autant de fierté qui existe du bon côté dominicain que les Haïtiens. C'est crazy, crazy, fierté à tout, en quelque sorte. Donc... Ou fait indépendance, peuple noir, ou manque l'histoire du monde, ou fierté démesuré, et haïtien fier tout bon vrai. Parce qu'avant, des moments haïtiens, avant le bon parler de 1804, et quand on parler avec là, à regarder ça, 1804, elle dit, qu'est-ce monsieur, comment pour un peuple comme ça, sans gros technologies, à l'époque, <laughs> faire, <laughs> bataille pour mettre de yo, la plus grande armée de l'époque, l'armée de Bonaparte. Et l'un dit armées de Bonaparte, ça veut dire tout roi homme qui te gagne en Europe, tout e souverain qui te gagne en Europe yon à l'époque, ils étaient peur avec ça. Et bonaparte, voilà la grande Russie que nous avons gardée en termes de superficie. Bonaparte même dit que l'Ipral prend, l'Ipral envahit. Et était fait dirigeant à l'époque, ils ont peur. pas besoin de jouer. Donc, comment pour Haïti Ken bèm la polè? I fèl kite konson l'markus. Wè, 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 Aïsien. Mwen se kwe Aïsien. Gon dimensyon l'perdu, men se paske noubliye l'istroan ki fè l'perdu. Non, se paske ou pa konise tro, ou pa konoyen. Kon... Kon... E lò wap gade kalite batay sakte fèt markus. E pi jounen jò di ya, ou wè dirijan pa ka fè 3 toutou alèt sal pa genye Union Européenne. Li pa ka fè 5 toutou alèt sal ke l'pa genye penude. Li pas gagné des ambassadeurs, plusieurs petits drapeaux pou derrière pour décorer, pour dire merci à gauche, merci à droite. Li pas fait ça pour lui. Mm -hmm. Marcus, des salines kon bataille, c'est ma tante des salines qui montre le bataille. Ma tante mm -hmm. des salines qui montre le bataille. On oui oui. Mais tu grand pile bataille pour l'indépendance Oui, parce que dame ça... Li soti mkwe peyi sa, peyi sa genye delame. Yon la me gason, depi nan kreasyon, yon la me gason, yon la me fam. Nge pou nou pote histwa sa pou zami yo, men nou ka pa bayon ti brifin dupiti. Mm -hmm. Maman de sa li, nyo soti ansamavel an Afrik, tou ansente. Yo te tue papa, parce Ay, yon a pale de matay. Le anvi nan ansamavel, maman di konsa, li pa gen ke pou lwa pitit li fèt nan li sklavaj nou. Li te nan bitasyon ansem avèk Toya, ki se, ki se te yon soldat. Mm -hmm. Ebyen, Marcus, maman de Saline pral sove nan bitasyon an. Lelvin sove, Toya tou pral sove. Paske li mèm li son soldat, li di bal met kol deyo pou la lè chèche lot moun, pou la pran yo, metè ansem avèk li. pou ke yo kapap batay pou soti tèt yo nan sa rue la, pasi yo pap aksepte l vre. Ebyen gasom, yo chakman ouvre, pi yo al renkontre an baraj ya ankor. Mm -hmm. Maman de Saline, l elfin ve de Saline, li wèl pap kapap reziste, l pap kapap vive ankor. Mm -hmm. Li mouri. Li remet toya de Saline. Me de Saline, se te janja klite rele, se paske konen lè ou son bitasyon, et colon pral ou pote, pote, pote non le carrément. Ça mm -hmm. fait des salines, il va signer des parce que c'est Jean-Jacques qui te rélé. Mm -hmm. Et eh bien Kounia Toya là. obligé prendre des salines pour retourner dans l'habitation ensemble avec elle parce que maman des salines quittait l'ensemble avec commission elle dit à une petite moyen qui ça qui liberté. ça mm Ça -hmm. liberté l'avez dit li retourner ensemble avec des salines subitation parce que pour apprendre au monde qui qui liberté faut vivre esclavage là faut qu'on ça qui l'esclavage tout pour qu'on goût liberté mm -hmm. Sou sous pas est l'esclavage ou pas capable parler de liberté qu'on connait liberté ou pas qu'on ça le dit ou pas qu'on sens ou pas qu'on qui sacrifice moun fait pour ça et d'habitude dans l'époque, ça les conte fin sauver qui tombitation Marcus ou après yo yon coupe en pied ou, ou bien au coupe main ou. Men bon chans pou to ya lal la, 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 retoune soubitasyon seman vek desaline, yo pa koupe ni men, yo pa koupe ni piel. Mm -hmm. Responsabitasyon, lal ap gade koman, lal oui? ap gade koman to ya ap estu desaline, montre l batay kwa kon seman vek kouto. Misye levon matel di ket, jan misye devlope yon foug avek yon kapasite pou la pren. Misye, si m pa fonja pou m divize lansama avèk matat sa paske yo tap travay sou men bitasyon, si m pa fonja pou m divize yo, misye, nou selman lap yon menas pou mwen, lap mm -hmm. yon menas tout pou sen domen. Le sa, yo separe lansama avèk matat lan, yo voye le son lot bitasyon, yo voye matat lan nou lot bitasyon. E malgre sa, yo pral rete konekte pi red. Eh bien, gars, c'est comme si, quand on était qu'on des salines vraiment vient tous nos menaces pour ces domaines. Limiter au dehors. <laughs> Et eh puis, mm -hmm. voilà la liberté. Ouais. Les toya malades, nous toya mourit en 1800, 1800, 1805, après l'indépendance. Les toya, les toya malades, yo voyez dit des salines, ça. Moun qui t'a occupé toya, Desa li nou voyon let ba yo li di, gade, pren soen fi sa, se kom si se mwen menm nou ta pren soen pa dam ten a batay pou le depadans. Paske dam sa nou soufri ansam nan l'esklavaj. Kout fret kon ap tobe nan dom, li ap tobe nan do l'tou. E leto ya mouri, yo bali yo antenman ofisyel. Se solda lame indijen ki potel, Al mettre dans le cimetière. Donc, Marcus, là, on attend des yo, Plim sous doigt, pas capable lever ou pas pa capable de faire chair de poule, gars. Mm -hmm. Parce que, on attend des mounal, pas de moun passer dans aucune grande académie. Ils ne peuvent pas faire 27 ans pour formation formation de la police nationale qui va y aller à 5 mm -hmm. Alors, on continue Pour continuer sur Zafé Massacre-là, il mm -hmm. faut que nous comprenions que... Ke chaque Basileo peuple censé diviser en deux. Il y a un peuple haïtien qui est dans parti ouest pays net, et puis il peuple haïtien qui est à Dominicain qui dans zone frontière. Oui, Haïtien qui... Oui, un Haïtien qui est dans bon une zone qui pas trop pris frontière. On dit par exemple au Cap, bon, oui, ou Cap aller dans bon frontière, mais pas trop trop pris les différents de haïti qui cap vivre ouanami ou ah, ou réalité que nous connaît animosité que nous gagne compte dominicain mon ouanami pas gagné comme ça parce que mon sens se faire un seul là gagner l'école foucault ou comme ça haïtien dominicain à l'esprit allah de ensemble c'est comme si on fait un seul c'est se comme si on république de dè pep yo kè kontre nan zon fonciè ou. E nan tout zon fonciè ou lè kon sa, e? Eksatèman lè kon sa. Lè ok, ki vin fè kè? Ke... Mè sa ki grav la, Marcus Mbawou, mm -hmm. se fason nou mèm nou komponte. Nou pasè, mè apè ansèm avò. Mèm si ou tèdè nou tout fonsel, mè gò kèsyon de nasyonalite, gò kèsyon de respè. Mè mm -hmm. m'pap akseptè pou mè chef Marcus, pou mè se magistra komyun ou anamèt, mm -hmm. par apò ansèm avèk da abon ki gen yon gran l'opital. Mm -hmm. Ki gen route ki fet Ki gen sekurite Ki genye tout infrastruktiyon net E pi Lot bozi le ya Se fatra Se voksal Se koripsyon Se tout bagay mal rap fet nou mm -hmm. Paske kanmem si Moun nan ka toujwa bobel dan Bagay yo pa ekilibre pou respe a Pou gen bon jen respe a Ma ki oui. si permette, sou l'ekilibre Mekou nyan la Si pou mwen soupren sa pou gen l'Etat sentral avou. E nou konen negisit, ne le neg la, la, la li menm li magistral, te fe kampany pou l'vin magistral, mm -hmm. ou bien li degon zan mi politik li ki fe l'vin ajan ekzekutiv interimer, poske nou nan, nan kat transisyon. Mm -hmm. E neg la akoshe a job li, pa a responsabilite a, poske job la li son, nan ontit an tou kout. Men si ne ate li avèk toutè e, ki te nan pale nasyonal, ki te nan ministè interyèr, se ta bon lot koze, e se kon sa kontra, e kon se kon sa proje pase son seri de komune. Fok gen mounou nan ministè interye, fok gen premier ministè nan avò, ki nou fok gen gouvernement l'Etat central avò pou kapap fèk e, koumoun. E, sa se realite politik an Haiti. Nan non, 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 sa sot diya la, sa nap se. Non men kounya la fòn dezentralize l'Etat ki son nesesite. Bref, kounya, sa, ki sa kte nan tèt trou yo fòn di mounou sa? Oui, exactement ce qu'a passé aujourd'hui, c'est litrouille qu'ils de fait. Ils pas de tout pour que les gens, les gens qui sont venus construire une petite république haïtienne. Parce que, et M. Patvlé peut pas pu mélanger. Il a fait ça même ça M. Patvlé même M. Patvlé a fait une petite république au niveau des frontières je ne veux pas que les Haïtiens mélanger avec Dominique en soit et d'ayant et en bonne métisse. Et puis, il faut pas parler créole. Monsieur, ne parlez ça même. Monsieur, ne parlez ça même. Parce que monsieur l'a de dit. Depuis qu'on tient en brillant communauté haïtienne qui et formé map l'a Parce que monsieur l'a toujours dit que Haïtien Haïtiens viennent envahir. Monsieur, monsieur, regardez, les toujours toujours en témisserie, comme dictateur. Je trouve que Haïtien Haïtiens envahi envahir. La République dominicaine, parce que Haïtien, effectivement, ils travaillent en pile, peuvent faire tout le travail, et il commence à prendre un petit Dominicain, il a tout mis, il n'y a pas de violent Haïtien a tout mis, gens a tout mis à l'époque, tout ça la donne, de la petite histoire, tout. Donc ça veut dire que facile pour Haïtien croiser un Dominicain, et pour s'entendre, il fait petit. Et puis il fait petit quand c'est fait, on sait qu'il est petit Haïtien. Et c'est ça, mon et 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 yo. Il pas de vrai produit. Monsieur, bataille contre ça. Monsieur, bataille contre ça. Comme si l'immigration américaine. Ouais, je dis assez, tout le pouvoir, est sous pouvoir. Pas de bien ici encore, République dominicaine. Non, c'est clair, oui. C'est clair. Pas de bien ici encore, République dominicaine. En tout cas, garçon, en avance ensemble avec les formations, c'est extrêmement important. Eh bien, dans la commune à il faut que je me dise, où la situation est compliquée, on plus l'école, pas l'ouvrir. Rezon se paske fami yo, yo pa genyen mwaye. A koz sityasyon ensekiritè, kriz ekonomik, ebyen l'ekol la pa, pa vreman lanse nan toute komune e akaye li menm jiska prezen gampi l'espace ki sou kontrol gang. Anoutande, Pascal Fleuristil, nan yon reportaj. Ouverti ane akademik 2024-2025 lan rate nan nivou aondisman akaye ya madi 1e oktob 2024 la nan nivou komine akaye ak komine kabare pot pi foli kol yo rete feme e an plus tou nou konstate pa gen pil elev nan la riya jan sate konye kom dabitid. Sa montre akle, kouman ensekirite kapta e manda an dan aondisman gen gwo impak sou ouveti ane akademik lan. Mete sou sa, kriz ekonomik kap bravaje aondisman gen gwo impak sou paran yo ki bagen mwayen pou yo voye pitit yo l'ekol. Avek an pil direkte l'ekol, nou te rive pale, fe kompran an pil kane yon direksyon an toujou a koz paran yo poko jom vin pran. Ça montré comment les parents ont payé l'argent et année académique ont risqué niveau de Bien que l'État il y a financé les parents élèves dans niveau de l'école. Jusqu'à présent, aucun parent ne peut pas ça. Depuis arrondissement, de Pascal Floristil, 4609, ouverture de si académique, Bagay yo anpil, nan pa vase ansama avèk informasyon, sanble te gen yon ti koupur, men wap fa desan na nan departement, toujou nan departement santa, avan men nou travesse nan departement kandas, makus, gen yon individi e besap arrive depose la pat soule, mi se te abye en form, mi se soba di nou toa ki soti nan departement la tibonite. tap travesse, tap gade komal te kapap bon sou la polis pou l tobe Republik Dominikade me sap di e pa fe m bagay kon sa ansem ja, jen wap gade la se individu ya Marcus figil ma ke, oui mwen se sa, oui, oui wafel, oui eee, gade tou na figile e te gonti problem papye koman ta tout sa ou fet la, bon dieu Sab ouais. la lèm apè desè lèm degè yè nan lèkòl. Dok misye la, lè nan mè, misye belè biye nan mè ajan bi sapyo. Mm -hmm. Misye tabi yon fòm pou lèkòl avè se. Ajan bi sapyo kèmbe misye. Misye gè ton fin basè sou la boli sou. Onè gwen, san nou kounèk, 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 kounèk. Son Dibiso, son Boye, ke li a bo yon moto, ke li a abye akwa fe kon fam. Ke nou men besta bakop se ou se gote zanwa, akwe andel. Ok, kon yon abu, de la ISIS. Me yo mwen ita gate bab yo mankis. E pi lita gote zanwa sa otu? Mwen ita kakite zanwa yo, ili gate bab la. Ou baka apil bab sa yi pou abye taku fam, mse kwa listwa? Ite mare tet li? Oui, e sa oui. pou kompren, oui. Lò ap fè, lò ap sove, goun e rek pou pase kèmèm, de <tousse> pou ap fè mal goun e rek ap pase kèmèm. Fò ta grate bab la, chache ti bagay, fò ti mekop kèmèm, you understand? Mm -hmm. Jè la met ton ti ozi, ta ozi bouch la tout? Bon. <tousse> ah, Mèm si demache la katra, imisye fason la ap manche, fason la ap fè kout gidon yo, kon ya imagine yo, pou y rete konsa sou, ki pap kapab, Pwèk kon sa, wè se gason, sen tou ap formal, si, poko, si, si ou pa nan mouvman, kon ki mouvman, le, le gason nan mouvman, sen ti an kase. Mwen, mwen, mwen. Se oui. tout fwa pa nan mouvman, pou ala biye fwam. Ou ka orète tako oui. grojok mawi, nan. Fwa sen ti an kase, fwa fèk si enterecent. Fwa fil bre ou kase. Eksatèman, fwa fil li otri jan detire pou sa, e pi kou li... Hei! Gou pren, wè la.